Kòman w ka fè di ou pa an afè How can you avèk say you Ayiti? don't have any connection with Haiti? Paske Because Ayiti, Haiti se manman w li is ye. your motherland. Tout Ayisyen k pale kreyòl, All Haitians who speak se peyi Creole, sa k pouse yo. that's the one that Se gave you peyi birth. sa k ba w lavi. That's the one that Se gave you peyi life. sa k fè w That's the egziste. country that makes you Si exist. yon moun, si w ka abandone If Ayiti, you can forsake ebyen w Haiti, ka abandone pwòp manman w. you can forsake your own mother. Si w ka abandone If you peyi can Dayiti, abandon Haiti, ou ka abandone pwòp you can manman w. abandon your own mother. Paske menm jan ou sòti nan vant manman w, Just like you came out of your ou pa mother's ka bliye womb, manman w. you can't Ou pa forget ka about your sòti nan mother. vant You nasyon can't sa a come out of the epi pou womb of bliye that nasyon nation sa a. and forget about that nation. Kèlkeswa jan l ye, No matter how bad ke l it is, rich, ke l pòv, whether rich or poor, ke l anwo, ke l whether it's anba, above or beneath, ke l nan dyaman oubyen nan fatra, diamonds or se la ou.